Hola, bonswa. Kòman nou ye moun mwen yo? Zanmi m yo? Se mwen menm Janique ki retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. M kontan retwouve nou. E m ap di nou mesi paske nou sipòte mwen, nou abòne, nou like, nou kòmante. Men nou konnen travay la anpil. M konnen n ap kontinye sipòte m. E m ap toujou travay pou m pote bèl videyo pou nou. Oh jodi a nou wè m mete bone, m renmen mete ti bone li gon ti bagay devan konsa. Mwen mete nwa, mezanmi fòm di nou m renmen nwa anpil nou wè. Mwen souvan mete nwa men se pa menm wòb yo, nou wè. Nwa se koulè m renmen anpil, wòb nwa sa son wòb nwa de ki fann devan. Se pa menm ansanm avèk lòt wòb yo non. Paske m sonje m fè plizyè videyo. Wi m fè plizyè videyo avèk rad nwa deja. Men fòm di nou m renmen pote koulè nwa, m renmen mete koulè nwa anpil anpil. Ok, videyo jodi a moun mwen yo m pral fè yon ti pale avèk nou pou m esplike nou kèk ti bagay de lavi a. Paske nan lavi nou tout pa fèt pou menm bagay. Sa ka rive mwen menm, mwen renmen mete gran wòb. Nou tout pa gen menm stil, nou tout pa renmen menm bagay. Mwen menm mwen renmen mete wòb long, paske m renmen l anpil. Mwen renmen mete wòb, mwen mete wòb anpil. Pou byen di nou, m mete wòb anpil. E m mete wòb long anpil. M mèt mete wòb la, l ap trennen rive atè sou do pye m. Li pa nwi m. Paske m renmen l. Men ou menm ou gen dwa pa renmen mete l. Ou gen dwa renmen mete jip, ou renmen mete pantalon, ou renmen mete rad, rad long tou d'une pyès, rad ki fè fòm pantalon yo, men sa pa pwoblèm. Men rete nan ou menm. Apresye sa w renmen an, apresye moun ou ye a. Pa antre nan yon lin ou konnen ou konnen ou pa renmen, pa antre nan yon bagay ou konnen ou pa renmen. Sa vle di, ou wè wòb la, tankou ou gen dwa wè wòb sa sou mwen konsa, ou konnen ou pa renmen l. Avèk tout franchiz ou, nan tèt ou, ou konnen ou pa renmen l. Men paske w wè m mete l, ou vle se pou w mete l tou. Non, pa fè tèt ou sa. Si se jup la w renmen mete, mete jup ou. Si se avè l ou santi fòm kò w ale, stil ou, si se l ou renmen, mete l. Ou gen dwa renmen yon bagay, ou pran yon ti touch ladan l, oubyen ou wè moun nan, ou renmen moun nan jan li ye a, ou pran yon ti touch ladan l. Men pa kopye kopye moun nan pou w vin sanble avèk li menm, paske ou pa ka li menm. Ou konprann? Se de menm ou gen dwa wè moun nan li menm. Li son enjenyè, oubyen li son doktè, li son avoka. Men ou menm se pa sa w vle. Ou gen dwa son stetisyèn ou te ka ye ou menm. Gen dwa se yon stilis. Gen dwa se yon chèf de kwizin, ou konprann? Men pa wè moun sa ki enjenyè a, ki avoka, pa wè sa l ap fè a pou fè l. Nan tèt ou, ou konnen ou pa gen lanmou pou li. Ou konnen se pa sa w renmen. Nou youn bezwen lòt. Moun ki avoka a, li bezwen moun ki byen konn fè manje a. Li bezwen moun ki fè patisri a, ki konn fè bon gato, ki ka prepare kremas la, ki ka moute yon tab. Nou youn bezwen lòt. Donk ou pa bezwen mete w nan sans moun sa pou w viv. Gen lòt bagay ou ka fè, ou renmen. Ou konnen w renmen tout bon ak tout kè w, ou konnen ou gen lanmou pou li. Gen moun ki konn rete l di, li di pitit li konsa, mezanmi, Frè Toto gen doktè, pitit li doktè wi. Hum! Degaje w wi pou doktè. M fè ti ri. Degaje w wi pou doktè pitit. Tout moun nan fanmiy sa, yo doktè. Degaje w pou doktè. Nou menm nou pa ka pa gon doktè nan fanmiy an. Ou konnen byen pitit ou a, se pa vokasyon l. Li pa renmen doktè a. Poukisa w ap fòse l? Moun nan pa ka, li pa ka egzèse yon metye l pa gen lanmou pou li. Pa fòse l. Ou konnen moun nan se pa sa l renmen, men poukisa w kanpe dèyè l si pitit frè Toto a sa, se sa pou pitit ou a ye. Ok l pa gen vokasyon pou pastè. Poukisa w ap fòse l pou y fè pastè a? Ou pral fè l fon pastè djèg? Se pa sa l renmen. Poukisa w ap fòse l? M sonje yon lè, epi defwa w ka fè, m ap retounen sou sa m t ap di, defwa w ka fè mye, ou ka fè mye ke sa, ke sa ou wè moun nan fè w ap fòse l, w ap fòse pitit ou a fè a. Li ka fè mye ke sa. Men pa fòse l, kite l, kite l nan natirèl li pou l chwazi yon bagay li renmen, epi pou l fè l. M sonje yon lè, mwen menm avèk grand sè m nan, Jacqueline, lè sa nou t Ayiti, Gonayiv. Nou ale legliz Efèz, legliz advantis Efèz, Gonayiv. Detour Laborde. Men, lè sa, nou pa t nan aktivite nou. Bon, nou konnen kòman peyi Dayiti ye. Li difisil pou jwenn yon travay. Bon, dèfwa s on komès pou fè. Bon, dèfwa fò degaje w kanmenm pou ede tèt ou. Nou konnen reyalite peyi nou. Ayisyen parèy mwen yo. Epi n al legliz la. Men, pastè ki preche jou sa, li di konsa, nan mesaj la pandan l ap preche, li di, Dèfwa w ap bat pou jwenn yon djòb sou biwo, ou pa ka jwenn djòb la vre, ou p ap jwenn djòb la. Men ou te ka fè yon komès k ap ede w. Moun k ap travay sou biwo a, lè l ap tann pou yo peye l lemwa, ou menm, pandan w ap fè komès ou a, dèfwa ou ka gentan fè de fwa mwa y ap peye moun nan. Si w vann byen, li di dèfwa n ap ret tann se yon djòb sou biwo n ap jwenn. Li difisil pou nou jwenn li. Fè yon komès. Epi se konsa zanmi m yo, mwen menm avèk sè m nan, lè nou fin tande mesaj la jou samdi a, lè nou vini lakay, nou chita, nou panse, nou pale, epi nou panse, nou reflechi sou sa. Epi sè m nan di, men sè m nan renmen komès anpil, bon, nou konnen fanm gwo mòn mwen yo, nou renmen komès anpil, m konnen nou, fanm ayisyèn mwen yo, fanm gwo mòn mwen yo, nou renmen komès anpil. Menm si nou gen mari k ap ban nou, kèlkeswa nou gen moun k ap ban nou, nou toujou ap bat pou nou fè yon bagay. Pou nou ede tèt nou, pou nou ede fanmi nou. Epi se konsa lè nou vini, nou chita nou reflechi sou sa, epi nou di n ap fè yon bagay. Epi sè m nan vrèman l renmen komès anpil anpil. Li achte, li te konn vann pwodui kosmetik, li achte bay, li melanje, ou konprann? Li fè yon kenkay. Mwen menm sa m fè, M te konn vann bagay glase, m ale m vann gazez. Mwen vann koka, kola, mwen menm m te konn fè manba. Manman m te konn ede m prepare manba. M pa mete lwil non, m byen griye pistach la, m achte pistach ki sèch. Mwen triye li, mwen byen griye l, m pa griye l brile non, jòn, byen jòn. Epi m prepare ti kanèl mwen, m fè kanèl la ti poud. Ti sèl fen mwen, yon ti grenn piman pike, kèk de ti piman pike yo, m prepare ti sik mwen, bay, m byen blende l nan moulen a motè, m pa mete lwil non, ditou, m pa mete lwil. Mwen te konn vann li pa bokal avèk pwofesè k ap fè lekòl, mwen te konn vann yo pa bokal pou moun k ap manje, mwen te konn vann li bere avèk kasav, mwen te konn vann li melanje bere a pen. Epi, mwen vann koka kola, malta. Oh! Nou mete ti komès nou devan baryè kote nou rete, nou te fè yon bèl tonèl. N ap degaje nou. Mwen te kòmanse degaje mwen ase byen. Nou tande? Ni mwen menm ni sè m nan. Men gen yon vwazin akote a. Vwazin nan nou t alèz ansanm avè l. Fò m di, nou menm nou pa moun ki konn gen pwoblèm ansanm avèk moun non. Vwazin akote a nou te alèz avèk li anpil men li te konn vann papadap, li te konn vann bagay pèpè, bwat, manman l a papa l yo Etazini lè yo voye bagay pou li, li menm ki te konn vann yo men nou te konn achte nan men l tou. Nou te alèz ansanm avèk li. Men vwazin nan pa t konn fè komès mete deyò bagay tankou li konn mete bwat yo deyò konsa. Epi li konn rele moun antre lakay la vin achte paske li konn rele nou antre lakay li nou achte nou te konn fèl vann anpil. Epi se konsa nou toujou alèz avèk vwazin nan. Pandan vwazin nan yon dam wi, pandan l wè nou kòmanse fè ti komès la, epi l ap mache, Gade li vini, li kopye ti komès la nan fi a. M pa konnen si se anvyez oubyen m pa konn sa k pran dam nan. Paske li te konn vann pap padap li byen, li konn vann bagay brat yo byen, lè manman l voye yo, li te konn degaje l ase byen. M pa konn si se anvyez oubyen sa k pote li. Oh oh! Dam nan vini li kopye, li vini, li pa kapab. Li pa ka, fò m di nou mwen menm lè m lè m achte kasav, m al achte bon kasav ki kole. Ou wè, manba konn, kasav la konn fini oubyen pen an. M konn gen moun k al achte pen lòt kote yo vini pou m vann yo manba tèlman m fè manba gou li bon pou m bere pou yo. Fi gwo vant, tout tan se vin achte nan men mwen. Menm li menm li toujou ap felisite m, li di kòman w fè fè manba gou konsa, w fè bagay yo byen. Li toujou achte nan men m e dèfwa m konn ba li tou. Li toujou achte nan men m. E nou te vin alèz, pa zanmi non men nou alèz antanke vwazin, yon mi k separe nou kote nou te rete a. Epi se konsa, m pa konn si se mari li li koute, mari l te kanpe dèyè l tou. Ou konnen dam nan vini li kopye, li vini li kopye, li kopye, li pa menm kapab menm. Li pa menm konn kote bagay yo vann. L ap fòse. Li konn vin mande nou. Li konn ap vin mande nou, wè l vin kanpe devan tab la, dèfwa l kanpe devan tab la, li kanpe, li gade, li gade ki bagay, nòt l ap bat pou l pran wi. L ap bat pou l kopye bagay yo, pou l pran non yo, pou l al achte. Etandike dam nan gen, dam nan te gen plis posiblite pase nou, li gen plis mwayen pou l te fè yon pi gwo komès ke nou menm. Fò m di nou, pa kopye, nou ka wè yon bagay nou renmen, nou pran ti touch, ou konprann? Men rete nan ou menm. Dam nan te ka fè yon gwo biznis. Menm, bon nou menm nou te ka achte an gwo nan men l, nou vann an detay. Nan lavi a pa gen moun ki pa bezwen moun. Moun ki pastè a, si l pa jwenn fidèl yo pou ki kanpe devan li lè l ap preche, se pa ban yo ki pou asiste li mezanmi. Moun ki konn koud la, se yon moun pou vini avèk yon twal ba li oubyen pou di l men ki stil rad li bezwen, men kisa l vle. Se li k pou ede l, pou ede l viv. Nou youn bezwen lòt. Ou pa bezwen kopye moun nan, kopye moun nan pou w ap bat pou sanble li menm. Ou p ap moun nan. Nou tout inik. Nou tout gen stil nou, nou tout gen sa nou renmen. M gen dwa pa renmen sa men poutan ou menm ou renmen l. Se menm jan m gen dwa fè ti videyo sa yo. Gen yon moun ki gen dwa parèt, li gade sa, li pa renmen l men l wè yon lòt li renmen, li gade l, li like li, li kòmante l, pataje. Se sa l renmen an. Ou pa bezwen ap fòse pou sanble yon moun. Ou pa bezwen ap fòse ap kopye yon bagay ou konnen nan tèt ou, ou pa kapab, ou pa ka fè l. Ou konnen se pa l ou renmen. Aprann metye ou santi w gen lanmou pou li a ou ka egzèse l la. Se li pou fè. Wè mwen menm, menm pitit mwen m ap fè kado yon bagay oubyen m ap achte ba li rad yon bagay kèlkonk. M fè l gade, m mande l si l renmen l, m fè l mezire. M pa annik pran l m bap m di l men se pou ou wi. Epi m fini non. Pase mwen menm m konn kòman m ye, si m pa renmen l li gen dwa la m pa janm mete l. Oubyen m pa itilize l. M pa fòse avèk anyen. Depi m renmen l m ap kanpe. M pa renmen l m ap pase. M p ap rete, se konsa m ye. Donk nou, on moun ou pa bezwen ap fòse pou se moun sa. Ou pa bezwen ap fòse pou, bon gen moun nan li konn tèlman kopye moun nan, li santi si l te ka retire tèt li pou l mete nan tèt, nan kò moun nan. Si l te ka retire tèt li mete nan kò moun nan, se sa l t ap fè. Men l pa kapab. Liline rete Liline, Monik rete Monik. Ou konprann? Ou gen dwa menm, ou gen dwa renmen wè Liline, men se Liline li ye. Ou renmen wè Monik, men Monik se Monik li ye. Hum! Pa kopye yon moun depase. Dèfwa menm ou te ka fè mye ke moun nan, poukisa w ap kopye l? Se menm jan m ap esplike nou dam nan. Dam nan kopye l, kopye l, kopye l, bon l te ka fè mye ke nou menm. E o final se nan kont nou pa vle ye ansanm avè l paske nou menm se moun ki reflechi. Nou pa vle nan kont avè l, nou te vin kite kay la pou li. Nou kite l fè komès la. Bon, paske nou konnen reyalite peyi nou, m pa bezwen fin di nou tout bagay. Depi se Ayisyen yo pale kreyòl, nou konnen reyalite peyi nou, konprann? Ofinal, se kite nou te kite sa pou li. Se sa m te gen pou m di nou jodi a. Zanmi m yo, fè bagay ki pwòp a nou menm. Fè bagay nou konnen nou renmen, ou konprann? Ou pa bezwen ap kopye yon moun jis pou fè pase pou li menm. Ou pap ka moun nan vre. Nou konprann? Mwen espere ke nou renmen ti videyo m yo. N ap kontinye pataje, n ap like, n ap abone, n ap kòmante. Kite yon ti kòmantè. M ap travay di pou m pote bèl videyo pou nou. Mwen renmen nou anpil, nou nan kè m. Renmen nou anpil, anpil, anpil. Se toujou yon plezi pou m ansanm avè nou. Bizou! Tchaw, tchaw, tchaw!